mwen vin retire asyèt ou t ap manje a sou tab lan. Yon ti kal dlo pou mwen. Nou sòf dlo a. Ale. Retire asyèt la, gade yon timoun maledve mesye. Woy, sa k nan tèt li la? Woy, w a di yon bèk kana k nan tèt li. Woy! Kiyès timoun sa? Leve mete pran asyèt la. A, pran asyèt la mete l la pou mwen. Oh! Gade ti gason m pa nan maledve avè w tande. Pran asyèt ou al met lòt bò. M ap pale manman w pou ou wi. Gade w konnen w gen bò nou la. Woy! Sa k nan pye l la? Leve ti gason. M pa ka wè ti gason eskize m. Mwen pou. Demele m. Lè fini m fin pwòpte la kounye an la. Ki Al chache bale al chache bale a pot ban mwen al chache bale a pot ban mwen. Al pran ti kal dlo pou mwen. M pran dlo pou ou. Gade ti gason frekan mesye. A moun nan dlo tande. Men jis kote bale a. Epi m ap bale yo leve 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 m ap bale. Gade jis kote bale a te ye ou pa t ka pran l. Pou m te pran l? Wi. Ou gen rezon wi. Kite m leve. Woy! Woy! Papa l pa menm okipe l menm, l ap vin fè enteresan nan kay la. Papa m okipe m wi. Papa w okipe w, se menm moun ki okipe la. Gade, gade ti gason an. Ranje kò w, ranje kò w. Ranje pye w. Ranje pye w ti gason. Oh. Madam. Madam Josie. Wi. Gade, non pitit ou an twò maledve, m pap ka rete. Ah, ou pa ta leve m nan dòmi konsa. Ebyen, e pa fòt mwen, paske ou pa wè sa l ap fè m la, m pap ka rete. Waw, men, ou se yon granmoun ou pa pale a timoun nan, epi ou leve m ou deranje m nan dòmi. Kisa m ka di l? Ah. Byen ke mwen kite travay la, m pap ka rete. Non, non, ou pa ka kite travay la kon. E, e, ti gason yo, vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Di m. Tout moun mwen pran pou travay, e mwen k manman w wi, tout moun mwen pran pou travay mwen poze yo ret lakay mwen, epi papa w pa menm banm kòb pou m ba w manje, se mwen menm kap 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 chèche lavi pou w nan lari a, sa w vle m fè avèk ou hein? Ou wè dam sa, m pap revoke l pou ou non, kanpe la! M pap revoke l pou ou non, m pap revoke l pou ou. Ou tande? Paske w fè Donia sisi ale deja kounya dam sa la avèk mwen, ou vle l ale? M pa nan bagay konsa avè w tande. E m ap tann konpa paw la vini m fè w ale ansanm avèk li paske fò m gon moun avèk mwen pou m ale. Fèmen bouch ou! Fèmen bouch ou! Met ajenou ban mwen! Met ajenou! Met ajenou ban m met sandal nan pye m pou m kapab sapote w. Ou tande? Se pa pou bon papa Bondye m respekte m rache. Rete trankil. E papa w la te nan men l ki doloto w wi mwen menm m pap doloto w mwen menm. Tande mwen k pou chache lavi ba ou. Mwen an respekte sèvant mwen. Kounye w te di Edonia Sisi k pa bon, poutan men m tande tout sa w ap di avèk madanm lan la. E madanm lan trè de respekte tou l di w derespektan. Humm. Ou derespekte li fè anpil derespektan ansanm avèk ou gen de Edonia Sisi m ap tounen pran wi. Ok. E ben m pa di bon se kay la pou mwen pa vle. Met ajenou la. E pou mande an silvouplè. Pase depi w on moun ou gen on moun k ap travay ansanm avèk ou, ou pa trete l nenpòt jan. Ou di silvouplè madam, ou kapab pran enpe dlo pou mwen se konsa m montre w. Ou montre m lekòl? Wi, w al lekòl. W al lekòl. Si ane sa m pa gen lajan pou m voye w lekòl fò w tann. Ou menm m pa mete w lekòl? M pa mete w lekòl? Hein? M pa mete w lekòl? Ou pa menm mete m lekòl. M mete w lekòl, enben si papa w ap gaspiye tout lajan l nan lari a avèk vakabòn, kote m jwenn lajan chak jou m ap mete w lekòl? Chak moun mwen pran pou travay ou pou fè yo ale, e mwen pou chache lavi, e lè men papa w maledve. Soti deyò, ban m chanm lan. Ban m chanm mwen, ban m chanm mwen, m ap fè papa w vin pran w. E m p ap ba ou l. Ale. Dezòd. M ap fè papa w la vin chèche w. Kouche kouche m, ti gason an tèlman ap jwe avèk sèvant lan, li deranje m mezanmi gad on pwoblèm ou gen non. Tout prensip ou bay on timoun, timoun an pa janm gen l nan tèt li non. Hein, ay men talè Donia Sisi pral vin touche, m pa menm gon goud pou m ba li. Oh ban m chonje kilè l te vini. E le 15 m touche nan travay mwen avèk le premye, lè l vini m ap di l sa. Men Donia Sisi pi bon moun pase madam sa wi. Paske bon, li pa t di l ti pitit la tout betiz sa non. M pa kwè sa malgre m pa t la. Pitit la pote m plent pou li. Bon, jan m tande dam sa ap pale a pitit la sa di. Bondye, Bondye delivre m non, delivre m non. Delivre m, m pa mande w lanmò pou ti pitit mwen an non. Ban m sekou paske fè papa l ede m, pase papa l pa vle ede m. Woy. Men, m gade pa mwen, li menm pa menm, li pa menm achte yon sandal pou mwen. Kounye a l ap fè pa, li pa menm mete m lekòl non. Ou fè maledve wi. M pa konn pouki papa m pa vin chache m pou mwen non. Bonswa. Oh, bonswa madam. Kiyès ou bezwen? Josely. Ah, ebyen antre non. Madam vin chita. Papa chèz! Oh, gen yon ti gason maledve, ou konn sa manman w te fè l? Chita madam. Chita non, mèsi cheri. Chita. Chita non. Oh, si w te. Chita atè! Gade yon koze, gen yon ti nèg maledve. Mwen menm, m p ap travay la a non. Silvouplè, rele madam Josely pou mwen. Ah, ok, m ap fè sa. Yo pa ba w chèz, ou ta tou ba w chèz la wi. Silvouplè, rele madam nan pou mwen, madam Josely. Ah ok, dakò. M ap fè sa. Madam. Sa w genyen cheri? On dam wi t vin kote w la. Poukisa w plede deranje m konsa? Ebyen e pa fòt mwen madam, jis parèt paske m t ap ba l chèz, pitit ou an menm manke kase senti. Te gon madam ki t ap travay la, se li menm? Waw! Pètinan, ou ta di m pa la. Waw, e ou vin kote m nan cheri, vin nan, vin nan, vin fon chita pou nou pale. Wi Josely, paske ti gason non ti gason lan te rale chèz lan pa te. Chita, ou mèt chita, chita cheri m ap pale de ou. E ti Kasayòl eskize m paske m pral pale a granmoun, ok? Non, al dòmi nan chanm nan. Antre nan chanm nan. Manman, oh oh. Oh oh. Ou fè m bon se pa m nan tande. Bon, se pa mwen ki fè edikasyon w konsa. Kote m ye? Koko kouche. Cheri banm pale avèw. Ou konn sak pase bebe. Se le 15 le 30 ke m touche. Ou tande nan travay pam. Kounye a ou gentan vin kotem malgre m pat baw dat tou kilè pou te vini. Ok. Bay yon ti jan. Madam mwen pa nan sa avèw paske deske ou gentan pran yon lòt moun pou travay mwen menm kòb mwen an paka ret dèyè wap peyem jodi a wi. Cheri e pa di m di w mwen pap peye w paske w travay fò w touche. Men pandan se tan ke se le 15 le 30 ke m touche. Fò w ka tande sa m di w la tou. Ou tande? M nesesite achte yon sandal pou m met nan pye m. M pa kapab. M gen espwa pou de twa jou m travay m fè avè w la men kounye a la gade sa w di m. Se pa sèl malerèz non k konn gen nesesite lajan tou. Lè w travay kay moun nan l gen nesesite l tou. Paske se yon kote l ap travay pou l touche. W al pran pawòl nan bouch ti kasayòl. E bon wa eskize m tande pou ti kasayòl paske lòt dam nan wè m pran pou travay la. M kouche nan chanm mwen, m tande tout sa ti kasayòl ap di. Ti kasayòl tèlman maledve, ou tande se voye m ap voye rele papa l vin chèche l la. E lòt dam ki gen ki avèk mwen an, mwen genlè se li menm m ap fè ale pou tounen vin jwenn mwen cheri. Ou pa bezwen kriye tande konsole w konnen m renmen w ok. Mwen menm, madam, m p ap retounen travay kay madanm ankò. Fò w vin jwenn mwen cheri paske w p ap kite m. Non, paske Bondye pa janm bay pann san sekou. Bondye ap ede m yon lòt fason pou m pa travay kay moun ankò. W ap fè m kalkile, pa di sa, pa fè sa, w ap fè m kalkile. Ebyen ale avè Bondye, m ap tann ou le 15 tande cheri. Hein? E pa paw pou m renmèt ou. Gade da, ou fè Doni asisi ale kounye a menm pou yon lòt dam pou travay. Men m ap fè yon ti dòmi ou leve m nan dòmi avè l. Silvouplè ou ka vin kote m pou m ka di w de twa pawòl silvouplè paske m gon bagay pou m di w. Wi ebyen ann ale non. Wi mete w deyò a. Wi paske m gon bagay pou m di w an nou moute anlè a. Bon mete w anlè a non. Madam nan di si nou gentan zanmi. On sèl jou anlè al gon kote m konn lè w ap maltrete m konsa, se anlè pa. Mezanmi yo te gentan zanmi la Kasayòl. M pa konnen non. M di w pou vin travay pitit, ou pa konn sa m ap pase nan kay sa. Sa yon maledve l ye wi. M byen kontan w di w p ap vin travay la. Sèlman pitit sa maledve, hey mwen menm m ap kite travay sa. Konnen ti gason ap maltrete m. Se sa k fè m sot nan travay la. E pa pi bon sa n ap fè sou li menm men mwen menm, menm ke revoke w, m p ap ka travay ankò. An palan de sa, kòman w rele? M rele Carline. E ou menm madam, kòman w rele? Mwen menm, mwen pran ti chita paske jan bagay yo ye la pou mwen la. Mwen rele Donia Sisi. Oh, Donia Sisi. Oh, ou gen bèl non wi, men non sa yo toujou gon Donia ladan yo. E sa k fè w ap pase mizè konsa? Mizè, mizè. Mwen menm? Mizè pa m nan se dòmi twòp. Travay a moun nan li pa peye w. Lè w gen ti travay la, bon m te gen yon ti travay, m mennen yon sèvitè de Dye, yon sèvant anndan legliz. M di l kenbe ti travay la pou mwen paske m pa t kapab ale. Li pran travay la. Men kounye a. Sa w di m la? Levanjil ou di m la? Wi.